Nou pa bezwen 50 000. Legliz la pa bezwen plen. Legliz la pa bezwen full. Nou pa bezwen gen on, kòman, yon mega church. M pa kont mega church. Right? Men nou bezwen sèlman de moun. Men fò de moun sa yo mete yo. De moun ki mete yo dakò pou yo mande nenpòt ki bagay. Papa m ki nan syèl la, l ap fè l. Donk, otè Sòm 133 gen rezon pou l di, dans l'assemblée des saints, dans l'assemblée des frères et des sœurs, se la Bondye voye kisa? Benediksyon. E ankò, lavi pou letènite. Èske w kwè gen benediksyon nan tanp la maten an? Èske w kwè gen lavi nan mitan nou maten an? Nan vèsè ki vin avan an, vèsè 18 la, li di, An verite, m ap di nou sa, tout sa nou lye sou tè a, l ap lye nan syèl la. Sa nou mare sou tè a, e tout sa nou lage sou tè a, ki sa? Gen moun ki pran vèsè sa a pou yo kontinye, pou yo al mare tout denmon ki nan lanfè. Tout denmon ki nan lanfè nèt anba kòd. Tèks li, li ka tounen yon pretèks. Un texte pris en dehors de son contexte n'est qu'un prétexte. Kontèks tèks la se kisa l ye? Li nan kad de disiplin legliz, disiplin, mesures disciplinaires de l'église. Kòman pou disipline, kòman pou disiplin fèt anndan legliz. Men nan ki kad Bondye di sa nou mare sou tè a, l mare nan syèl la. Tande, li di si frè w, vèsè 15, si frè w peche, frè w oubyen sè w, ale jwenn li ou menm ansanm avè l. Right? Ale jwenn li ou menm ansanm avè l sèl. Li pa di ba l yon videyo. Li pa di fè yon bagay YouTube mete nan lè a pou tout moun tande. Ou menm avè l. Sèl. Ok? Epi reprimande l. Si l pa koute w, e depi w vin genyen non, pa bezwen al pale sa l te fè a. Legliz la pa avè m non. Depi w fin genyen l, li dakò, ok, sa l te fè a l pa bon, li dakò pye l te glise, li dakò l te fè yon fo pa, epi ou fè l wè limyè a, ou fè l wè fot li, ou pa bezwen fè yon YouTube videyo pou w voye bagay la tout kote. Labib di ou genyen frè w. Ou tande sa m di w la la? Ou genyen frè w. Frè w. Konbyen ki ta renmen gen yon frè pou Bondye? Epi lè w rive nan syèl la pou Jezi di, frè sa ou te genyen l. Ou pa t detwi l. Men w te genyen l. Ou te redrese l. Ou te korije l. E dimanch pase, pastè Patrick t ap di w ke legliz se la seule armée qui achève ses blessés. Lè yon moun blese, olye yo trete l, olye yo ba li pansman, yo tou fin avè l. Right? Ok. Men, vèsè a di la, si w reprann li a de, ou genyen l pou Bondye. Lè w fin genyen l, ou pa bezwen al mache fè dyòlè. Ou pa bezwen al mache di moun. Ou pa bezwen al pale. Ou genyen l, ou genyen l, bay Bondye glwa, ou genyen frè w. Amen. E gon lè w te nan yon eta tou, se yon moun ki te genyen w. Amen. Ou pa sonje lè w te tande levanjil la? Ou pa t sou wout Bondye menm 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 menm? Si se vre, di m non se vre. Se pa yon mesaj ou te tande epi ou repanti? Se pa yon moun Bondye te itilize ki te pale avè w? Ou te repanti? Li genyen w. Ebyen, menm jan yo te genyen w, mache genyen lòt moun. Lè m di mache genyen lòt moun, e pa sèlman moun ki poko aksepte Jezi non, men menm moun k anndan legliz, pye yo konn glise. Ou pa la avè m, ou pa la avè m. Gen moun ki sou chè a, pye yo konn glise. Gen moun ki gen mikwo nan men yo, ki gen tit, evèk, pye yo konn glise, yo konn fè fo pa. Ou bezwen genyen frè w oubyen sè w. Si l refize koute, pran de moun avè w. Retounen kote l. Mentnan, si l pa tande de moun sa yo, W ap rele l devan legliz. Devan lemonn. Amen. W ap rele l ki kote? Devan legliz. Se pa yon videyo pou fè. Amen. Pou sal li. Moun sa, si moun sa li ka rayi legliz. Amen, wi. Li ka vin rayi levanjil. Li ka vin rayi pwotestan. Lapè Bondye avè w. Paske w detwi pèsonalite l. Detwi, detwi. W avili l. Se pou w rele l devan legliz. Menm de rele devan legliz la gen yon pwosesis. Se komite a dabò. Yes, amen. Èske w la avè m? Amen. Mentnan, si sa moun nan fè a li grav, se yon bagay ki gaye nan kominote a, se pa yon bagay ki rete anndan legliz la, mentnan asanble a ka bezwen konnen, e frè entèl ki te sou chè a, si nou wè l pa sou chè a ankò, ebyen men tèl bagay ki pase epi nou regle pwoblèm nan. Epi pou legliz la pri, lapriyè. E sesi se lè tout vizitè fin ale wi, èske w la, èske w la? Lè tout vizitè fin ale, tout manm legliz rete, nou di, Entèl li gon sanksyon oubyen li nou mete l fon ti chita paske gen tèl bagay gen tèl bagay ki pwodui e bagay la gaye ap gaye nan kominote a donk nou oblije mete l fon ti kanpe. Men mete chita a byeneme labib Bib la di trete l tankou yon payen si l pa vle koute si l pa vle koute legliz Si ou mete l nan sanksyon, li toujou pa vle korije, li toujou ap vle viv nan adiltè a, li toujou vle viv nan sitiyasyon, ebyen moun sa se yon pa, trete l tankou payen. Men menm lè se yon payen ankò, kisa, kòman ou trete payen? Ou pa priye pou payen yo? Ou pa di yo bonjou? Kote w ap travay la pa gen payen? Gen payen, ou toujou ap ba yo levanjil. Se konsa ou trete payen, ou trete l kòm yon payen. Sa vle di ke Trete tankou payen, ou sanksyone l, li pa patisipe nan lèzafè de legliz. Ou pa gen dwa nan la sent sèn. Ou pa ka vin chante nan koral. Ou pa ka kondwi venn legliz la. Donk se de bagay ou pa ka fè. Men, nou, avèk amou, nou toujou preche payen yo. Ou toujou ap di mon frè, li lè wi pou pran pye w. Mon frè, bagay sa twò lontan wi. Mon frè, sanksyon sa sou do w twò lontan wi. Mon frè, ou gen talan wi. Ou sonje Bondye te konn itilize w, ou sonje. Ou toujou ap ramne l, ou toujou ap ba levanjil pou l vini. Èske se vre legliz? Mentnan, se nan kontèks sa a Jezi pral di, sa nou mare sou tè a, sa vle di desizyon legliz la pran an. Lè se tout manm legliz yo ki dakò pou entèl fè 3 mwa chita, lesyèl di ebyen m siyen l. Lesyèl siyen anba l. Nou mare l, sa vle di nou bloke l, nou mete yon blokis, nou mete yon sanksyon ou p ap ka fonksyone pandan tan mwa. Lesyèl siyen anba l. Mentnan, li di sa nou lage, si aprè 3 mwa nou wè frè entèl reprann pye l, sè entèl reprann men l, nou deside n ap remete l kanpe ankò, lesyèl di o o, Jezi gade Lepè, Lesentespri, li di o sanksyon entèl leve. Poukisa? Paske sa nou lage sou tè a li la. Lage nan syèl la. Gade yon pouvwa, gade yon pouvwa, gade yon pouvwa. Frape men w pou Bondye, frape men w pou Bondye. Dans le cadre de la discipline de l'église, nou gen dwa pou nou mare, nou gen dwa pou nou lage. E an verite gen moun legliz kenbe twò lontan, gen moun legliz dwe lage. Gen moun legliz dwe mare tou, men gen dwe sanksyone, gen dwe gen disiplin. Donk se nan kad sa a li mande nou, li di sa nou mare sou tè a, l mare nan, sa nou lage sou tè a, l lage nan syèl. Men pati ki pi enpòtan an, nan menm kontèks la, li di ke si nou de, nou twa, nou mete nou dakò, nou de, nou pa bezwen twa, nou de, nou mete nou kisa? Dakò. M ta renmen mo dakò a frape fò maten an. Si nou de, nou twa, nou mete nou. Dakò. Pou n mande kisa? Nenpòt ki bagay. Sa k ap rive? L ap fèt. Papa m ki nan syèl la, l ap fè l pou nou. Amèn, amèn, amèn. Men fòk nou mete nou dakò. Frè e sè, se pati sa k pi rèd la. Se mete dakò a. Se mete dakò a. Pa Ayisyen sèlman non, lòm wi. Lòm an jeneral. Se mete dakò a k pa fasil la. Akoz de nati peche a. Akoz de, konprann, nati. Men, gon bagay Bondye fè pou nou. Li ban nou Lespri li. Ou kwè la avè mwen? Li ban nou Lespri l. Ou konn sa Lespri Bondye fè nan nou? Li fè bagay ki te enposib yo vin posib. Moun ki pa t ka viv ansanm vin aprann viv ansanm. Moun. Moun ou panse ou pa t ap janm padone nan vi w. Mwen menm, toutotan dili te ka sou lestomak mwen, m pa t janm padone l. Epi se lè w wè ou kòmanse, kou w kòmanse ranpli ak Sentespri, se wè w wè ou padone l. Paske ou vin gen Lespri Bondye. Imajine valè bagay ou fè Bondye. Imajine valè bagay mwen menm mwen fè Bondye. Epi lè nan lapriyè, Bondye fè kisa li pa? Li padone. Bondye ka rann nou. Li ka ban nou kapasite tou pou nou fè kisa pou nou padone. Pou nou viv ansanm, frè e sè. E viv ansanm nan, m pa oblije konprann tout bagay menm jan avè w. Ou pa oblije konprann tout bagay menm jan avè m, paske nou pa fèt nan menm fanmi, nou pa gen menm background. Fò w dakò ke tout moun p ap konprann tout bagay menm jan avè w. Èske legliz la la? Men, m dwe aksepte l. E nou dwe antann nou sou sa ki esansyèl. Gen bagay ki pa esansyèl, byeneme. Gon seri de divizyon k ap fèt, yo pa esansyèl. Tankou sa se batis, sa se pannkotis, sa se yon lòt tis. Bagay sa yo pa esansyèl. Men si nou tout kwè nan Bondye, si nou kwè nan Jezi Kris, gen bagay ke nou ka fè ansanm. Linite. Une église unie, c'est une église puissante. Le Sentespri ban nou kapasite sa a pou nou viv ansanm, pou nou demere ansanm, kèlkeswa jan sa ye. E maten an m te di w ke m vle demontre w ke sa Sòm 133 ap di a se verite, e Jezi nan Matye 18, li vin montre w ankò ke legliz la ka mande, legliz la ka fè dè rekèt, e rekèt yo Bondye ap tande priyè yo, men fòk nou ansanm, fòk nou mete nou dakò. Ok. Mentnan nan Actes des Apôtres chapit premye. Pandan 50 jou a nou te fè yon bèl etid sou sa, nou te montre w ke nan Ak chapit premye, kòman mo dakò a ki te repete plizyè fwa nan Actes des Apôtres chapit premye, chapit 2, nan 2 chapit sa yo, kòman mo dakò a te repete e ki kantite mirak ki te fèt nan legliz primitiv pami les frères et les sœurs. Premyèman nan chapit premye vèsè 14, li di, Tous d'un commun accord persévérèrent dans la prière. Men bagay ki enpòtan an. Tous d'un commun accord. Yo t ap pèsevere dans la prière. Tous d'un commun accord. Komen, kominote, ansanm. Yo t ap pèsevere. Sa vle di nou ka priye anpil, men si nou pa dakò sou priyè a, gen rezilta nou p ap jwenn. Ou la, ou la, ou la, ou la? Si tout legliz la mete yo dakò n ap fè yon semèn de priyè, an verite gen bagay ki ka fèt nan semèn de priyè. Men si yon moun, si gen moun ki panse, a, legliz sa a priye twòp, sa di, a, yo genlè pa konprann nou gen yon travay, sa yon ti gwoup nou lòt bagay, yon ti gwoup nou lòt bagay, nou te mèt fè 50 jou byeneme, gen bagay ki pa posib. Fò ke nou kapab mete nou d'un commun accord. M sonje pandan peryòd kowona legliz isi a, legliz isi a te dakò pou nou rete nan lapriyè. E tout moun te gen menm panse. Kisa? Enben, nan bagay nou ye la a, nan tren lanmò sa k ap pase la a, se kanpe pou n kanpe devan Bondye pou n desann, pou n defann lavi nou. E lè moun, chak moun k antre la a, se men anlè. Lon kantik lanse depi anlè yo gentan pran l, yo gentan atrap li byeneme. E kite m di w, m te wè anpil mirak nan mitan legliz sa a, nan mitan asanble sa a. Vèsè 14, chapit premye, vèsè 14. Tous d'un commun accord, yo t ap lapriyè. Lè n ap lapriyè, se pou n mete nou dakò. Lè n ap priye pou yon malad, se pou n mete nou dakò. Konprann? Si m gen nan tèt mwen, l ap geri, ou met nan tèt ou li p ap geri, ou gen nan tèt ou si li merite sa l ye a, ebyen, li peche twòp, li merite pou l malad. Donk, de panse diferan, gerizon an pa posib. Mirak la. Sa lè Jezi rantre l prale pitit tifi a k mouri a, tifi sòlda women an k mouri a, epi Jezi prale pou l leve l, epi di tout moun mete nou deyò. Epi l pran Pyè, Jak e Jan, epi yo antre, epi yo leve timoun nan. Poukisa? Paske lòt moun yo t ap moke. Paske Jezi di se pa, li pa mouri, se dòmi l ap dòmi. Kisa y ap fè? Y ap mò? Mete mokè yo de. Moun ki gen menm panse, moun ki kwè mirak la posib, moun ki kwè Bondye ka fè l, moun ki kwè pa gen anyen ki enposib pou Bondye, ann mete nou dakò. Mete rès yo deyò epi pou nou lapriyè epi pou nou chache Bondye, epi pitit la leve. Li leve. Lè Pyè ap resisite Dòkas, Dòkas, e egzakteman l fè menm bagay la. Enben, tout moun ki vin kriye, wou, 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 ki vin dète, ki vin bwè byè, mete yo deyò. Epi Pyè pale, l priye sou Dòkas. Epi Dòkas leve. Dòkas leve. Nou dwe d'un commun accord. Maten an, mwen menm avèk ou, nou dwe d'un commun accord. Gen bagay n ap mande, se pou n mete nou d'un commun accord. Nou p ap met moun deyò. Men, n ap mande moun ki la yo, an nou mete tèt nou ansanm pou nou chèche Bondye. Èske w kwè Bondye ka fè dè mèvèy anndan Inokali? Bondye ka fè bagay anndan Inokali pou moun di ti vil sa a pou yo vin rekonèt li, paske gen mèvèy k ap fèt la. Donk, nan chapit premye ankò, nan vèsè 26, y ap montre nou kote tout disip yo te reyini ansanm. Tout 12 yo, lè 120, yo te reyini ansanm. Nan chapit premye, vèsè 26. Ils tirèrent au sort, et le sort tomba sur Matthias, qui fut associé aux 11. Yo pran Matyas, yo asosye l avèk 11 yo. Donk, nan mo asosye a, nou wè yon inite. Èske w la? Nan chapitre 2, vèsè premye. Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Sa k te pase nan jou Pannkòt la, yo tout yo te ansanm. Ki kote? Menm kote. Epi, pandan ke yo ansanm, pandan ke inite a ap fèt, pandan ke yo marye yo, pandan ke yo ansanm, y ap lapriyè, y ap chèche Bondye, epi di toudenkou, gon van k sot nan syèl la ki tonbe, epi di, e apot yo kòmanse ranpli ak Sentespri, yo kòmanse pale an dotre lang. Konbyen moun k ap tann pou van sa a tonbe anndan legliz isi a? Alelouya. Nan vèsè 14, chapitre 2, Alors Pierre se présenta avec les 11. Pandan y ap di ke moun sa yo se tafya yo bwè, y ap pale an lang, mwen kwè se pa kleren yo bwè, pale anpil, pale anpil. Nan vèsè 14, yo di Pierre se présentant avec les 11. Li pa prezante pou kò l. Se yon legliz, se yon kò. Son òganism, voilà le mot. Son òganism, li prezante, se Pyè k pral pale, men se legliz la. Lè yon manm legliz isi a fè yon bagay ki bon, yo y ap bay, y ap aplodi Bondye, men y ap mande w ki kote w mache. E glwa se pou nou, nou tout ki la. Lè yon mizisyen byen jwe, yon mizisyen la yon kote l byen fon la, men pitit ki kote w mache? Èske w la avè m la? Donk nou gen enterè pou nou mete nou ansanm. Pyè prezante, men se tout legliz la ki d'un corps ki te ansanm nan jou sa. Nan vèsè chapitre 2, vèsè 37, Après avoir entendu ce discours, ils eurent le cœur vivement touché et ils dirent à Pierre et aux apôtres. Yo mande Pyè ak tout lòt apot yo, Kisa pou nou fè? Pyè ak lòt apot yo. Inite, gon inite, gon sere, lyen an sere, kòd la byen mare antre les 12, les 12 apôtres k ap sèvi Bondye. Alelouya. Vèsè 42, Ils persévérèrent dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, sa se yon lòt ankò, kominyon. Sa vle di gon inite. Lè w retire ko a epi w retire fen an, sa k rete se 1. Kòm inyon. Gon kominyon, gon inite. Yo ansanm. Yon kominote. Yon kominote fratènèl. Frè yo t ap viv, yo t ap viv tankou frè. Menm lè genyen k sot nan lòt kote, genyen k pa fèt nan menm fanmi, men yo t ap viv tankou frè, dans la fraction du pain et dans les prières. Epi di la crainte s'emparait de chacun et il faisait beaucoup de prodiges. Kisa l t ap fè? Beaucoup de prodiges et beaucoup de miracles. Paske yo t ap mennen yon lavi kominotè. Une église unie, une église puissante. M pa tande legliz la. Une église unie, une église puissante. Vèsè 44. Tous ceux qui croyaient étaient dans le même lieu. Li repete ankò. Otè a ap ensiste, Lik ap ensiste sou kominote a. Ils étaient dans le même lieu et ils avaient tout en commun. Sa vle di yo te mete tout byen yo an komen. Tout lajan yo, tout sa yo te posede, bèf yo, kay yo, tout sa yo te genyen, pa gen sa gen se kay pa m, sa se lajan pa m, sa se machin pa m, yo tout yo te gen tout afè yo kòman? An komen. Vèsè 46, Ils étaient chaque jour tous ensemble. Oh, Pyè ensiste, e pa Pyè, Lik. Lik ap ensiste, ki ekri, Ils étaient chaque jour tous ensemble, assidus au temple. Et ils rompaient les pains dans les maisons, etc., etc. Vèsè 47. Louant Dieu, yo t ap louwe Bondye, e yo te jwenn gras devan tout pèp la. Et le Seigneur ajoutait. Lesenyè t ap ajoute chak jou moun ki t ap konvèti, lè yo wè mirak, lè yo wè mèvèy, lè yo wè kòman Sentespri ap bouje nan mitan yo, lè yo wè Bondye n ap rele a e pa yon Bondye fake, se pa yon Bondye teyoloji, se pa yon Bondye filozofi, se yon Bondye ki reyèl, se yon Bondye vrèman k konn chase demon, se yon Bondye vrèman k konn geri malad, se yon Bondye vrèman k konn pran swen moun. E moun ki deyò a ki san bèje, y ap di, te m rantre kot moun sa yo ye, paske Bondye a reyèl. Konbyen moun ki kwè Bondye reyèl? Èske se vre Bondye reyèl? Èske se vre Bondye reyèl? Ann kriye alelouya! Mentnan, nan chapit 3, frè e sè, nan vèsè premye a, yo di Pyè e Jan, yo ta pral nan tanp lan. Se te la nevyèm è, se te lè pou yo te lapriyè. Gon nonm ki t ap bwate depi l fèt, ki te chita nan tanp lan, yo pote l vin mete devan pòt la pou l mande lacharite. Epi, yo di nèg sa pandan l wè Pyè ak Jan, li pa wè Pyè kòm yon inite, ni kòm yon singleton. Li wè Pyè ak Jan. Mesye sa yo ranje kò yo pou yo lapriyè. Yo met tèt yo ansanm pou yo lapriyè. E se sa Jezi t ap di a, lè de nan mitan nou. Lè de nan mitan nou mete nou kòman? M pa tande. Lè de nan mitan nou mete nou. Pou n mande kisa? Nenpòt ki bagay. Papa m ki nan syèl la ap. Epi men nou jwenn de a la. Matye 18, Actes des Apôtres chapitre 2. Nou jwenn de a la. Kiyès ladan yo? Pyè ak Jan. Di, yo gade Pyè ak Jan, li gade Pyè ak Jan pandan y ap antre, epi l ap mande yo lajan. Yo di, Pyè, de même que Jean, Pyè ansanm ak Jan, yo fikse zye yo sou li. Gad yon inite. Ansanm, ansanm, yo fikse zye yo sou li. Sa vle di, Lesentespri gen l ap itilize yo. Lesentespri ap opere nan yo e l ba yo menm panse. Li ba yo, li met nan lide yo, mesye sa fò l geri jodi a. Mesye sa fòk li mache jodi a. Èske w la avè m la? Men m garanti w, si pandan Pyè ap mache a Jan, epi nan panse Jan, nèg Pyè sa, li toujou ap met soulye, soulye l pa janm al ak kostim li. Li gon bagay nan tèt li, li gon tripotay l ap fè sou li. M gen plis onksyon pase Pyè wi. Ou konprann l ap pran pòz e li k preche yon jou vann kote li pou preche, li toujou a cho dam nan wi, li pa janm kite. Li toujou dan devan. M garanti w mirak la pa posib. Di m amèn. Mwen garanti w mirak la pa posib. Epi Pierre, de même que Jean, fixa les yeux sur lui, epi yo di l, Gade nou! Pyè di l, Gade nou! Gade nou! Gade nou! Et il les regardait attentivement. Epi l ap atann ke yo pral ba l lajan. Alors Pierre lui dit, Je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. Mentnan, gon bagay ki enteresan la. Se yo de a ki fikse zye l. Men, nou wè se Pyè ki fè deklarasyon an. Ou ta santi mirak la soti nan Pyè. M vle fè w konprann ke Bondye bay legliz la plizyè don. E l pa distribye l bay yon sèl moun. Sa vle di ke lè lòt moun nan rive pou l egzèse don li, kite l egzèse l. Epi, menm lè se entèl ki te poze men sou malad la, malad la geri, men ap di anndan legliz sa gen pwisans, èske w la? Gerizon sa se Pyè ak Jan ki fè l, men w wè se Pyè k pwononse. Sa fè m santi Pyè te gen yon don de gerizon menm. Nou m pa wè l nan Bib la tèlman kote Jan fè mirak. Sanble Pyè te gen yon don de mirak e Jan rekonèt sa. Jan rekonèt sa, li kite Pyè pale. Li kite Pyè pwononse. Byeneme, lè yon moun gen yon don, kite l egzèse l. Pa fè jalouzi, èske w la? Chache don pa w la epi ret nan lapriyè, chache onksyon, epi talè Bondye ap met men sou w, l ap itilize w tou. Èske w la avè m la? Donk, mentnan, byenke se Pyè ki pwononse, epi Jan ansanm avèk Pyè, yo bay misye men, epi misye kanpe, epi l kòmanse sote sou pye l. Epi pi devan, yo pral gade, tout moun soti pou yo adore mesye yo, y ap gade yo, epi tande sa y ap di, tande sa y ap di, Poukisa n ap gade nou konsa? Pyè pa di, Poukisa n ap gade m konsa? Poukisa n ap gade nou konsa? Kòmsi se nou ki fè mirak sa a. Se pa nou ki fè l, men se Jezi nou te touye a, se li menm ki fè l. Lè yon mirak fèt, se pa lòm ki fè l, byeneme. E pa lòm pou n bay glwa, men se Jezi ki itilize moun pou fè mirak. Èske w la avè m la? Pa bay moun glwa. Se Bondye k geri w. Pastè Wilson pa ka geri w. Pastè Patrick pa ka geri w. Lesentespri jwenn yo, yo priye avè w, epi Bondye aji, epi men gerizon an. Ann di beniswa Letènèl. M pa tande w, m pa tande w di beniswa Letènèl. E Pyè te ka pran nan yon pyèj la. Jan te ka pran nan yon pyèj la. Lè tout moun ap gade, y ap adore, yo ta pran, oh, nou gen yon sèl men. Legliz de Dye, source de la grâce, se kote k chaje gras, chaje onksyon. An si yon moun bezwen onksyon, e la pou mache. Bla, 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 etsetera. Pou gonfle kòlèt. Pyè di, non, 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 pa fè nou bagay konsa. Pa fè nou bagay konsa. Poukisa n ap gade nou konsa? Kòmsi se yon bann sipèsta nou ye, se yon bann vedèt nou ye, kòmsi se nou k geri nonm sa. E pa nou k geri l, e moun nou te touye a, se li k geri l. Bay frape men w pou Bondye, frape men w pou Bondye. Jezi dwe jwenn glwa. Bay Bondye glwa. Bay Bondye adorasyon. Bagay k ap fèt nan vi w yo, se pa ou k ap fè l, men se Bondye k ap fè l. Èske w la? Se pou sela, frè e sè, nou dwe mete nou d'un commun accord. Yo pa di, men ke se Pyè k pwononse, men yo, li di poukisa y ap gade nou konsa? Kòmsi se nou ki geri l. Se pa nou ki geri l. Byeneme, m ap di w yon bagay, gen bagay ki pou fèt anndan legliz sa. Y ap di, a nou. Lè y ap di legliz de Dye. Konsa tou si youn nan nou fè tenten, y ap di moun legliz sa yo. Menm si se yon sèl moun ki fè l. Donk m pa gen rezon pou frè m pèdi, m pa gen rezon pou pye frè m glise, m pa ka pran plezi lè yon frè m tonbe, m pa ka pran plezi lè yon frè m fè yon bagay ki mal. Ou kwè legliz la la avè m la? Se sa Matye t ap di nou, Jezi t ap di nan Matye, l t ap di nou, lè frè w gen pwoblèm, al kote l, pale avè l, epi genyen frè w. Lè w fin genyen frè w, ebyen, si l pa tande w, si l pa tande w, w ap mennen l devan legliz, eksetera, eksetera. Donk, nou pa gen rezon pou nou dezini, nou gen rezon, se pou nou viv ansanm dan la kominote. Gad gwosè yon mirak ki fèt, e m montre w pa plizyè kote nan Ak chapit premye, chapit 2, kote legliz la te ansanm, yo te mare, yo te makònen ansanm, youn t ap met lajan ansanm, yo mete kay yo ansanm, yo mete byen yo ansanm pou yo sèvi Bondye. E se konsa Bondye kòmanse fè mirak nan mitan yo, frè e sè. Pi devan, nou pral wè yon pakèt lòt mirak ankò. Non sèlman nonm sa a ki te kokobe depi lè l tou piti, linite di Sentespri, linite dan la fwa, enben, leve nonm sa a, l mete l kanpe. Pi devan ankò, nou pral wè yo pral mete yo nan prizon, gen yo pral mete nan prizon, epi mare avèk chèn, epi nan mitan prizon an, yo lapriyè, epi legliz met tèt yo ansanm pou yo lapriyè, epi pandan y ap lapriyè, pòt prizon pete, chenn eklate, Pyè ak Jan soti, yo kontinye al fè travay yo. An verite, m ap di w, byeneme, lè nou met tèt nou ansanm, si legliz de Dye mete tèt yo ansanm, menm si w wè. wè nou pa gen lajan, men nou ka fè gwo bagay nan kominote sa. Menm lè w wè nou pa gen gwo djòb, nou ka fè eksplwa nan kominote sa. Depi gen inite yon kote n ap rive lwen, èske w la avè m la? Nou pa bezwen anpil lajan, men yon grenn dola, depi w mete l ansanm, Lesenyè ap beni l. Lè l gade kè yo, lè l gade kòman gen yon inite, lè l gade kòman gen yon anvi, epi n ap mande Bondye, men sa pou fè. Senyè, nou pa gen anpil lajan. Pwojè sa la ap koute yon milyon dola, men se 100 dola sèlman n genyen, e 2000 dola sèlman n genyen. Men kè nou ansanm, nou vle pwojè a fèt. Epi w ap wè Bondye konn fè wout kote pa janm gen wout. Èske legliz se vre legliz? Èske se vre? Ann kriye alelouya! Mirak fèt. Donk frè e sè, gen anpil pwoblèm n ap konfwonte, legliz ap konfwonte. Depi nou demarye, depi nou deparye, konprann bagay yo pa posib. Malad nan mitan nou, moun malad. Nou priye vre, men yo pa ka jwenn gerizon. Konprann, n ap fè, n ap fè jèn, anpil jèn, peyi Dayiti chaje jèn, jèn bò si, jèn bò la, jèn bò la. Men pastè ap choute sou pastè, youn yo dezini. Kite m di w yon bagay, legliz, legliz gen kle pwoblèm Ayiti a nan men l wi. Amen wi. Legliz, legliz an Ayiti gen kle pwoblèm la nan men l, èske w la avè m la? Amen. Yes. Si tou lè pastè ta fè yon feso, Yes. fè yon feso, mete yon chèn de priyè 24 sou 24. Levanjil. Amen. A 3 zè di maten, gwoup Lamanten ap lapriyè. A 4 è di maten, gwoup Fontamara ap lapriyè. A 5 è di maten, gwoup ki nan Matisan ap lapriyè. A 6 è, chak inèdtan, mete yon gwoup ap lapriyè. Men fè yon kowalisyon ansanm, fè yon pwojè de lapriyè, mete Ayiti anba priyè 24 sou 24. Amen. Yes. An verite, m konnen Bondye ap aji. Yes. Amen. Men lè w ouvè telefòn ou, ouvè entènèt ou, sou medya sosyo yo, se moun k ap choute sou moun. Sa sèlman. E youn k ap devore lòt. Bondye pa ka aji nan dezinyon. Non. Te m redi l ankò paske legliz la pa tande m. Bondye pa ka aji nan dezinyon. Non. Bondye pa ka aji nan yin hang. Bondye pa ka aji nan dezinyon. Lapè Bondye avè w. Paske lè gen dezinyon, Bondye ap mande, èske se entèl pou m reponn oubyen entèl pou m reponn? Gen plizyè rekèt, rekèt yo depaman. Se pastè Patrick pou m reponn oubyen pastè Wilson? Kiyès nan de a? Kiyès nan de a? Bon, Bondye pa konn kiyès pou l reponn. Paske priyè yo de. Epi lè nou mete tèt ansanm. Epi alelouya. Epi di non, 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 nan priyè sa, ann retire sa, ann retire sa. Ok, ou dakò ann retire sa? Wi, wi, ann retire sa. Non, non, pa retire. Wi, daprè tèl vèsè, tèl vèsè, ann retire sa. Ann mande sa sèlman, ann mande sa sèlman. Epi mete men ansanm, epi kanpe devan letwòn. A verite an verite, sa Jezi di a se verite. Depi de moun mete yo dakò, depi de pami nou mete nou dakò pou n mande kisa? Nenpòt ki bagay, Papa m ki nan syèl la, l ap fè l. Bondye kwè nan linite. E l ap viv nan yon inite. Se sa k fè lòm pa ka konprann kòman Jezi, Papa epi Sentespri, se twa yo ye, kòman yo fè youn nan. Se fason yo fonksyone a. Amèn, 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 amèn. Se yon sèl, se yon sèl Dye an twa pèsòn, depi letènite pase jiske nan letènite fiti. Yo, Jezi pa janm fè anyen san Papa a. E Papa pa janm fè anyen san lotorite di Fis. Li di, Tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Lè l rive pou l leve Laza, li di, M te ka priye, m leve Laza, m te ka leve Laza, wi, men pou tout moun ka wè. M pa ta bezwen priye non pou m leve Laza. Men pou tout moun ka wè ke mwen menm avè w se yon sèl nou ye. Epi l priye Papa, lè l fin pale a Papa, epi l di, Laza, leve! Alelouya! Epi Laza soti nan tonbo a. Amèn, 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 amèn. Li pa aji pou kont li. Li pa fonksyone pou kont li. Se Lepè, Lefis, Lesentespri. Bondye ap atann yon legliz k ap aji ansanm. Bondye ap atann yon legliz k ap fonksyone ansanm. Yes. Pou mirak fèt. E menm nan kesyon de koup, li di mari se pou antann a madanm ou. Pou Satan pa fè obstak a priyè nou. Madanm ap mande madanm nan ap mande m pikòp ou menm wap mande m yon oto. Kiyès nan nou 2 a pou m reponn? Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Madanm nan mande yon kay 5 chanm, ou menm ou mande yon ti kounouk. Kiyès nan nou de a pou m reponn? E lè nou met men ansanm. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn. Amen, non, linite pa fèt. Amèn, amèn, amèn. Devan Bondye, menm priyè, menm fwa, menm kwayans. Alelouya. Epi nou mande Bondye yon bagay. An verite, lesyèl ap aji. Lesyèl pa ka rete an silans. Kote gen inite, lesyèl pa ka rete endiferan. An nou di, vive la présence de Dieu. Une église unie, une église puissante. Frères et sœurs, menm dans le monde, unité fè dega. Amen, wi. Te mwen di l ankò. Menm dans le monde, unité fè dega. Kote n ap viv la, se peyi ki pi pwisan dans le monde, Etazini. Men w konn kòman l te kòmanse? Se yon bann pèleren ki te pran bato soti ann Angletè ki tonbe ann Amerik. Lè yo tonbe ann Amerik, gen plizyè gwoup ki vini, gen gwoup kote yo tonbe a, yo tou fòme yon eta la. Sa vle di, se te plizyè koloni ki te gen ann Amerik, pa t gon Etazini. Plizyè state, se sa k fè premye pran yo pran endepandans yo, se te 13 state ki te genyen. Kounye a nou gen 50. Se te 13 state. Men nan 13 state sa yo, nan 13 eta sa yo, yo chak te gen gouvènman pa yo, yo chak te gen konstitisyon pa yo, men lè yo reyalize, lè y ap negosye avèk peyi etranje, peyi etranje pran pwofi sou yo, abize yo. Tankou si nan Florida bagay la vann ou pri, epi yo di non m p ap achte nan men Florida, m pral achte nan men Georgia. Kounye a, yo mete yo an konpetisyon. Dezyèmman, lè y ap vwayaje, lè bato yo ap vwayaje, Florida defann bato l. Georgia dwe defann bato l pou pirat pa kraze bato a pran sa yo posede. Lè gen gè tou, donk chak state dwe defann tèt ou. Epi, yo vin reyalize, si nou rete 13 state separe, nou p ap kapab defann nou kont peyi etranje. Malgre bagay la te difisil, yo antre nan yon konvansyon. Konvansyon an fè plizyè jou, y ap fè deba, y ap fè deba. Gen nèg ki fache, gen nèg ki pa kontan, men yo rete la, yo negosye, yo negosye, jiskaske yo mete yon gouvènman federal. Kounye a w gen Lèzetazini. E Lachin pa ka fè, pa ka bay presyon. Lòt kote pa ka bay presyon. Konprann? Nou vin, Etazini vin nasyon ki pi pwisan si latè paske yo ini. Amen. Yo mete yo dakò. Mete yon sèl gouvènman federal, menm lè chak eta yo gen gouvènman yo, men yo mete yo dakò ke yo gen yon gouvènman federal k ap negosye pou yo avèk peyi etranje e k ap di la nan kesyon komès e nan kesyon de gè. Ayiti, frè e sè, se te yon ti peyi, yon ti peyi, yon bann esklav, esklav ki pa gen zam, ki pa gen anyen. Men gon lè k rive, nwa yo santi yo pa kapab ankò, yo met tèt yo ansanm, yo di nou p ap pran sa ankò. A yo met tèt yo ansanm ak milat yo. Epi yo mete blan franse deyò, epi yo pran endepandans yo. Epi anblèm nou se kisa? Linyon fè lafòs. Ah, li te fè lafòs vre. Men enmi, enmi, enmi Ayiti yo ap swiv. Enmi peyi Dayiti yo, y ap swiv. Yo wè lè nwa met tèt yo ansanm yo ka fè dega. Legliz la pa avè m, legliz la pa avè m. Lè nwa met tèt yo ansanm, lè ti nwa sa yo met tèt yo ansanm, yo ka fè gwo bagay. Yo divize yo. Mezanmi, an 1991, gon eleksyon k fèt. Eleksyon sa a, byeneme, moun ki te prezidan, se pa li ki pou ta prezidan non. Men tout moun nan peyi Dayiti, tout moun, tout moun kanpe, gon tèt ansanm. Mezanmi, peyi Dayiti pa gon peyi sou latè ki te pwòp pase peyi Dayiti nan 7 fevriye 1991, lè prezidan Aristide pral pran pouvwa a, eskize m si m site non, tande tande, peyi Ayisyen pwòpte peyi a! Legliz la pa la avè m, legliz la pa la avè m. Ayisyen pwòpte peyi a! Epi gon seri de atis se lè sa y ap rekonèt yo, k ap pentire nan mi yo. k ap ekri nan mi yo. Loni retire chapo. L'OEA retire chapo. Etazini retire chapo. Lafrans retire chapo. Yon ti nasyon ki etone lemonn. Amen. Kounye a l pi ba l Jezi. Se mete yo ta pral mete yon prezidan eleksyon. Ta pral ba yon eleksyon bouyi. Men Ayisyen met tèt ansanm yo di sa pap pase. M pa tande, m pa tande, m pa tande. Ayisyen di sa pap pase. Tout nou jounal se Ayiti. CNN. Fox News, ABC News, Ayiti fè aktyalite, se pou tèt ansanm, pou inite. Epi pi devan, akò lòm fè pa ka kenbe, lòm pa ka fè inite vre, lòm fè linyon. Ou konprann? Paske pa gen Sentespri. Alelouya! Men mwen menm avè w nou ka fè ladiferans paske nou gen Lespri Bondye k abite nan nou. Legliz sa ka pwòp. Legliz sa ka bèl. Nou ka mete vit. Nou ka fè makin nan. M kòmanse bese frèt. Mwen di pakin legliz la lè lapli tonbe ou pa ka antre anndan nan. Labou tout kote a mwen di nou. Kote gen volonte gen mwayen. M pa tande legliz la. Where there is a way, a will, there is a way. Depi gen volonte, gen mwa. Epi Bondye bakòp inite, Bondye renmen inite. Eh Bondye gen lè gade Jezi men di nou pa ka fè anyen non. Paske se sa yo mande. An Men li gade, li gade le pè gade le fils epi li di gade, men, men, men Eli siyen, Eli di pa dwe gen lapli, e nou pa ka aji an dezinyon avèk Eli, se pwofèt nou, se nou k plase l. Epi yo siyen pou pa gen lapli ann Izrayèl pou twazan edmi. Sa nou mare sou tè a, li mare. Pase men fò nou mete nou. Dakò. Fò nou mete nou. Fò nou mete nou. Dakò. Amen. Nou pa ka son sèl legliz nou gen plizyè doktrin. Son sèl nou ye. Ansanm, ansèm nou ye pou nou kwè menm bagay. Se pou mete lafwa nou. Se pou nou ini nou avèk vizyon pastè a pou nou avanse. Amen. Chak moun pa ka gen vizyon pa yo. Yo di kote k gen plizyè vizyon, sa k genyen se divizyon depi gen plizyè vizyon paske yon vizyon pral goumen avèk yon lòt. Bondye bay yon vizyon a lanj de legliz epi l gen pou devwa pou l distribye vizyon an, pou l fè lòt moun konprann vizyon an, epi pou tout moun antre nan vizyon an, epi pou n debake, epi pou mirak fèt anndan Immokalee. Ou pa legliz la la menm la? Mwen yon moun di lè nou ini nou kapab. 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 Kominote ki ini. M tap di lèzennmi Dayiti yo konprann. Yo konprann sekrè k gen nan inite. Yo konprann sekrè k gen nan linyon. Fè. Genlè e pa ayisyen k la. Bon, m konprann, m konprann. Afè inyon an tèlman pa egziste lontan. Ou pa wè sa m ap di a. Hein? Kesyon linyon fè lafòs la gon verite ladan l. Kounye a w konn sa yo fè? Yo bay zam avèk yon ti gwoup bò isi. Ou gen la République de Matisan, la République de Kafoufèy, la République de Jakmèl. Dèlma 2. Dèlma 2, Izo prezidan bò isi a. Konprann? Ti Lapli prezidan bò la. Kòman lòt la rele ankò? Lamò 100 jou prezidan dans la République de Kwadèboukè. Epi Babekyou prezidan ki kote? Dèlma. Epi anyen pa ka regle. Epi sa k pi rèd la, moun yo met zam nan men yo se moun ki pa gen sa, ki pa gen brenn. Si yo te gen brenn, fò w ta wè e frè m m ap touye, fò w ta wè e manman m m ap touye, fò w ta wè lè m bloke peyi a se ras mwen, koulè po m m ap touye. Si yo te gen brenn, yo pa t ap fè l. Se moun ki fin fimen dwòg, moun ki lespri sèvo yo fin pati epi yo met zam nan men yo. Ap gen moun ki gen zam nan menl se bon bagay lap fè. Se pwoteksyon. Tande, si se pwoteje yo tap pwoteje moun Matisan pa tap gen pwoblèm non. Se ta pou brigad vijilans Matisan kap pwoteje moun Matisan kont. tout lòt kote, pa t ap gen pwoblèm. Men moun Matisan kite kay yo, ou fè moun yo kite kay yo. Ou moun yo achte kay li fè tout vi l bati kay li. Moun Matisan kite kay yo nan Matisan paske w di w gen kontwòl Matisan. Sa w ye la? Pa gen sèvo. Pa gen brenn. Yon lavaj de sèvo. E finalman, ou konnen, ou konn sa ènmi yo pral fè? Lè nou youn fin touye lòt. Epi yo menm y ap mache yo pran rès ki rete a. Ebyen, Satan gen menm taktik la, frè e sè. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Lapè avè w, lapè avè w. Satan gen menm taktik la, dividere ut regnas, divize pou ka renye. Depi kòmanse gen divizyon nan legliz la, Satan pran pye. Amèn nan raz. Depi kòmanse se mwen k pi byen preche, se mwen k pi byen dirije, e mwen k pi konn chante, e mwen k bay plis lajan, e mwen k sesi, e mwen k sela, lè gon pwogram se mwen. Sa l ye? Depi Satan ba w, Satan di w, yeah, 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 you good man, you good. Keep going like that. Epi divizyon kòmanse renye. Epi Satan pran pye. Epi se wè w wè lè moun malad, priye pou yo. Nada. Demon ap pran moun. Priye, fè jèn, vèy de nwi. Nada. Konprann? Konprann? L ap ranmase jèn timoun yo, l ap pran timoun yo, l ap detwi yo. Epi pa gen inite, se pale mal, se youn kritike lòt, se youn choute sou lòt, se youn fè kout fil sou lòt, se youn monte sou Facebook, monte sou medya sou lòt. Epi Satan li menm, li kontan. Mezanmi, nan sa peyi Dayiti ye la a, yon pastè monte sou YouTube, se bagay, bagay ki pa gen sans. L ap choute sou lòt, l ap choute sou lòt. Pa ta dwe gen yon pastè k di, mesye ann fè yon feso. Pa tande, pa tande. Federasyon pwotestant pa ta dwe di, mesye, ann fè yon feso, paske m sonje yo t ap touye tout pèp jwif, epi Estè avèk Madoche mete tèt yo ansanm. Estè di, tout moun nan ki se jwif nan tèritwa p ap manje pandan 3 jou, menm bèt p ap bwè dlo. Epi Madoche di, Se sa pitit fi mwen. Epi yo kòmanse lapriyè, yo kòmanse lapriyè, moun ap lapriyè, bèf ap jene, bourik ap jene, chat ap jene, chen ap jene, timoun ap, amèn, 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 granmoun ap jene. E aprè 3 jou, gon dekrè k te pran nan peyi a pou yo tiye tout jwif. Amèn, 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 amèn. Yon ti esklav, de ti esklav, Madoche Estè, de esklav ki pa gen zam, ki pa gen anyen nan men yo. Yo poko menm ranpli pou tps. Just kidding. Yo pa gen anyen nan men yo, yo rantre nan lapriyè. Epi, Madoche voye enstriksyon bay Estè. Estè voye di Madoche, Men ki sa n ap fè. N ap mete nou dakò pandan 3 jou. N ap jene. Epi, apre 3 jou, Estè mete rad wayal li sou li, epi l di, JPP, si m mouri, m mouri. Epi, Estè konnen li pa gen dwa al kot wa a, paske si wa a pa envite w, ou pa gen dwa vini. Depi nan papòt la, y ap fizye w. Epi Estè mete rad li sou li, ranpli avèk onksyon, abiye avèk gras Bondye, abiye avèk prezans Bondye. Mezanmi, lè prezans Bondye sou ou, ou konn jwenn favè nan men prezidan. Pandan Estè ap apwoche, l ap apwoche, sòlda yo ap gade l, siman yo gentan ap brake zam yo. Epi lè wa a voye je li wè se Estè k ap vini, wa a gentan leve baton an. Epi Estè kontinye antre, l ap gade sòlda yo nan je. Epi yo pa ka leve bwa, yo pa ka leve zam yo. L ap avanse, l ap avanse, l ap gade gwo jeyan yo ak gwo zam yo nan men l, men zam yo pa ka fè anyen. Letènèl dezame yo. Èske w kwè Letènèl ka dezame kidnapè? Èske Bondye ka dezame zenglendo? Èske Letènèl ka dezame mechan? Lè gen lapriyè, lè gen lapriyè, si mon peuple, si qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie, cherche ma face, se détourne de ses mauvaises voies. Je l'exaucerai des cieux. Je pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Ou. grenn pastè nan yon ti kwen k ap bay p ap ka rezoud pwoblèm peyi. Se legliz. Legliz ki pou kanpe. Amèn, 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 amèn. Legliz ki pou kanpe. Alelouya. Mentnan m sot nan pwoblèm Ayiti, m ka voye anpil amèn pou Ayiti. Men ka gen ti pwoblèm la k ap wonje m. Ka gen ti pwoblèm nan mitan nou la k ap wonje m. Maten ou dwe pran desizyon. Ou pa gen rankin nan mitan. Lè gen rankin onksyon an pa ka pase. Onksyon an pa ka tra. E sòm nan di, gon gras, benediksyon se tankou yon lawouze, se tankou yon lwil. Lwil la se senbòl Sentespri, se senbòl onksyon ki tonbe sou tèt Arawon, ki desann sou bab li, ki desann sou bò, sou vètman l, ki desann jis. Epi se la Letènèl voye benediksyon. Lè onksyon an tonbe anlè l, gen lè w pa ka desann pi ba. Si gen tripotay nan kò a, si gen pale mal nan kò a, si gen jalouzi nan kò a, si gen yinghang nan kò a, si gen youn ap twaze lòt nan kò a, si gen youn pa janm ka padone lòt nan kò a, si gen youn ap chwichwichwichwi sou lòt andedan kò a, onksyon an ka bloke l rete anlè nan tèt la. E menm sou tèt la, l ka pa tonbe. Se yon kò ki dezini. Pa gen anpil bagay m ta di sou sijè a. Men m ap rete la maten. Yon kò ki dezòganize, ki dezini, li pa prale lwen. An elektrisite, gen yon bagay yo rele izolan. Moun ki fè elektrisite, ou konnen ke gen bagay, ou ka mete de fil ki gen kouran ansanm, epi kouran sot nan sa, l pase nan sa. Si kò yo, konprann, yo penetrab, elektrisite ka penetre yo tankou fè, tankou yon seri de metal ki resevwa elektrisite. Men gen bagay ou mete nan mitan de fil yo, kouran pa ka sot la pou l al la, yo rele sa yo izolan. Tankou si m pran fil sa a, epi gen kouran ladan l, epi kouran pa ka pase nan fil sa a, paske si m mete yon plastik nan mitan. Plastik la se yon izolan, li izole kouran. Kouran ret nan bò sa, li pa ka travèse nan bò sa. Li se yon izolan, li izole elektrisite a. Kay sa a gen limyè, la a pa gen limyè. Paske nan mitan de fil yo, gon izolan. Plastik la, li izole kouran pou l pa sikile. Nan mitan legliz la, Bondye vle mete gras. Bondye vle beni. Li pa nan plan Bondye, alelouya, pou w malad tout vi w. Legliz la pa reponn mwen. Li pa nan plan Bondye pou w kwense tout vi w. Li pa nan plan Bondye pou w ap mache tèt anba tout vi w. Li pa nan plan Bondye pou gon dlo nan zye w tout vi w. Lè prezans Bondye la, l chache dlo nan zye yo. Lè prezans Bondye la, malad yo geri. Lè prezans Bondye la, demon pa ka rete. Lè prezans Bondye la, moun ki pa t gen pitit resevwa pitit. Lè Bondye la, Bondye retire fibwòm, li retire kansè, li retire tout vye maladi. Men konn gen izolan ki fè kouran pa ka travèse. Alelouya. Alelouya. Te m site kèk izolan maten an. Alelouya. Amen. Depi gen jalouzi, genyen. M pa tande, m pa tande. Jalouzi. Rankin. Sa w fè m nan m p ap janm padone w. Ou pa t gen dwa pale avè m konsa. Ou wè m pi gran pase w. M nan legliz la anvan w. Depi lè legliz la t fonde m la. M bay plis lajan pase w. Manman, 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 manman. Alelouya. Youn ap pale lòt mal. Moun ap fè ti pil gwo pil. Lè legliz lage, m ap kouri vit pou m pa ba w lanmen. Gen moun m bay lanmen, gen moun m p ap bay. Lè lavman dè pye ap fèt, gen moun pou m lave pye yo, gen moun m p ap lave pye yo. Izolan. Ah non, pase non, pa pase, pase granmè di pafwa wè vès ap fwote men e vès ki fwote kè yo a. Vès la fwote, ah nou pa kola nou men vès yo, vès yo fwote. Vès yo fwote. M ta ba w egzanp wi la, m ta ba w egzanp. E vès yo fwote men kè yo pa jwenn. Pafwa de pastè ap bay sentsèn youn pa vin a lòt. Men pou fè wè, pou montre bagay ap mache byen, epi nou kanpe chante bèl kantik, bèl sentsèn. Izo! Frè e sè, se pou nou viv ansanm. Se. Si w vle wè mirak, fò n viv ansanm. M santi gon ti dife k kòmanse limen bò isi a. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Gon dife k kòmanse limen. Pa etenn li, pa etenn li, pa etenn li. Ba yon moun lanmen di pa etenn dife a, pa etenn li, pa etenn li. Retire izolan yo, retire izolan yo. Kite kouran an pase, kite kouran an pase, kite kouran an. Depi nan yon legliz gen pa m pi bon. Depi nan kò Kris la gen pa m pi bon. E nou gen gras bò isi a. E sèl nou ka chase demon bò isi a. E sèl nou gen onksyon bò isi a. Izo! Izolan. Izolan. Waw, m ta pale avè w. Men ann fè yon jès senbolik. Alelouya. Ann retire kèk izolan. Alelouya. Ta pwomèt legliz la fè yon ti kanpe. Alelouya. Amen.